pa ka ansanm. Kòman nou ye? Jodi a m fè videyo sa pou yon senp e grenn rezon. E mwen aprann pratike sa m preche. E m ap kòmanse l jodi an. Paske m toujou di, si yon moun fè m yon bagay, se kenbe menm enèji a, si w fè l sou entènèt, kenbe menm enèji a. Ok, m sonje, jan nou sonje tou ke m te nan De tout et de rien, e m te di Fatima se yon move moun, she's a bad person. And m te di l pou plizyè rezon, paske gen plizyè moun k ap pote ale, pote vini ban mwen, pote ale, pote vini ban mwen. And nan moman m te ye, nan sitiyasyon m te ye nan lavi m nan, e m te vreman te about souf. Sa vle di m pa t menm ba l kote pou l te pale avè m, pou l te di m si se vre, si se pa vre, oubyen si se yon ekskiz li t ap mande m, oubyen si l te nan yon moman li te fache lè l te di sa l te di an, mwen te jis bloke l tout kote e m te chwazi retire l nan lavi m. And e sa m te di sou li an, e lè m fin reflechi, hey, m pa t sipoze di sa. Premye rezon an, paske li se yon moun ki travay anpil pou l nan pozisyon li an la, e menm mwen te nan kòmansman, m te vle l rive kote li a e menm pi lwen. So m pa wè e m pa kwè ke m sipoze moun sa k ap krache sou travay li, paske pe enpòt nou menm nou pa wè ke mwen krache sou travay li, d'une façon ou d'une autre, li parèt konsa. Le pourquoi, paske kanmenm li fè efè. Kanmenm l ap fè efè bò kote pa l. E efè a ka toujou pozitif wi, men l ap gen anpil negativite ladan l, paske 1 se yon fi, 2 se yon atis. Jodi a, e à cœur ouvert, mwen vin prezante l ekskiz. Yo Fatima, m vreman, vreman te nan yon move pozisyon e m pa pral pran, m pa pral lage chay the fact that yo te poze m kesyon, m te ka toujou inyore kesyon an. But hey, m se yon moun ki te vreman rive ra la, m te anvi depoze tout sa m te gen sou lestomak mwen e m te fè l. E m pa t sipoze, paske sa se mwen menm. Paske m te viv yon pakèt bagay avè w deja, nou fè yon pakèt bèl mizik ansanm, nou viv yon pakèt lòt bagay antanke zanmi, lè m di zanmi avèk gran Z. So, e nan memwa sa n viv yo, m pa t kwè m te sipoze moun sa. E jodi a la m vin retire sa m te di an, paske 1, m renmen w e m ap toujou renmen w, e m respekte w, m ap toujou respekte w, e m konnen sa m te di an fè efè ni sou ou, ni sou karyè w, ni sou fanmi w, ni sou zanmi w. E m chwazi kòm yon zanmi ki still yon zanmi, malgre tou, pou m di ke hey, you not a bad person. E m vle tout fanatik pa m yo, tout gran plantè, tout trouble gang yo, parèt anba paj li, I don't know kòman nou pral fè sa, men a menm fòs nou t ap mache di l, she's a bad person, she's a bad person nan, parèt anba paj li, mete ti kè ble pou li, paske li te yon gran plantèz, l ap toujou ret yon gran plantèz, yo, anpil lanmou, epi m fyè de ou, kontinye fè sa w ap fè a. Bonswa tout moun, m espere nou anfòm. Jodi an, m pral fè yon videyo ke m pa vrèman konn kijan m ap kòmanse l ni kijan m ap fini l, men sof ke m pral pale avèk kè m e m espere ke n ap konprann mwen. Jodi a m kontan. Sa fè kèk jou kè m pa kontan, men jodi a m kontan. M kontan paske mwen retwouve yon moun ke mwen te konnen. Mwen kontan nou pale, mwen kontan reyalize ke sa m te panse a, kèlke pa, se te toujou sa. Videyo sa m te swete nou te fè l petèt 3 an de sela. Men, m p ap rantre dans les détails. M panse ke nan moman an, sa ki pi enpòtan an, se ke nou pale. Mwen avèk Trouble Boy nou pale jodi an. Se pa mwen ki pral di nou sa, nou sou rezo sosyal yo, nou konnen tout sa ki pale, nou konnen aprè deklarasyon ke l fè nan entèvyou an dènyeman, gen anpil bagay, gen anpil atak, gen anpil kan klan. E gen anpil moun tou ki just pa konnen sitiyasyon an, men ki ap fè lapati mache. Men jodi a, lè nou pale, premye bagay ki vrèman atire atansyon m, se ke li te vilnerab ase pou l eskize l, paske finalman li vin konnen ke moun sa ki te vin di l lan, se manti moun sa te fè sou mwen. E mwen menm, mwen toujou prè pou lapè, mwen toujou prè pou kominikasyon. Trouble Boy se yon atis ki pa fè m, men ki jwe yon wòl espesyal nan siksè m, ki mete blòk nan kay siksè m. Donk, pa gen okenn mwayen, e sa pa nan vokabilè m pou m di pyès atis fini, paske m se yon atis, m konnen atis, nou gen legacy, nou pap la ankò mizik nou ap still jwe. Donk m pa ka di yon atis fini. Mwen kontan ke li vin konn sa jounen jodi a. M kontan ke moun sa te gen ase de kouraj tou pou l di ke se manti l te fè. E mwen vrèman kontan retwouve moun mwen te konnen an, moun mwen te renmen an, moun mwen te apresye a, moun ke m te gen koneksyon mizikal e amitye sa avè l lan. Moun ke m ka di mwen viv avèk Trouble. Se te frè m. So, 3 zan de sla, lè li bloke m tout kote, sa te fè m mal. E lè m aprann, menm jan avèk tout gran piblik lan, sa l di nan show a, sa te fè m mal. M pa ka pale de tout sa san m pa pale de mwen menm, deklarasyon ke mwen fè sou sèn Sumfest lan yè. Aprè deklarasyon Trouble lan, e li te al jwe nan lòt pwogram, li redi koze mwen se yon move moun nan ankò. Donk, mwen te twouve ke, bon, ou di l nan entèvyou, kounye a la w ap chante, w ap anime avè l. Ok, let's play the game. Men m desann ba. M desann ba nan chwa mo ke m te chwazi di an, paske nou tout konnen nan karyè Trouble, mo sa se yon mo ki trigger anpil. Donk, lefè ke m viv sa k rele bully, mwen pa vle ke se atravè mwen menm pou yon moun pa ka dòmi poutèt rimè e manti yo te fè sou li. Donk, Trouble Boy, mwen vrèman dezole pou sa m te di an. Mwen ekskize m deja an prive avèk ou, ou ekskize w etou, men m te vle fè l an piblik tou. E, pa kont, pa kont, mwen pa di Trouble Boy se malfektè. Recording nan la, m pa di Trouble Boy se malfektè. M di, depi yo poko kenbe nou nan malfektè, nou tout se bon moun, mwen m se move moun. E se te pa rapò avèk lefè ke m te konnen, m pa t al nan okenn kanape, m pa t al pale Trouble Boy mal, m pa t al di Trouble Boy fini. Pou listwa e pou laverite, m pa konn kanape 5 moun nan Miami. Men nou p ap antre nan detay sa yo ankò yon fwa, m pa la pou m vin defann tèt mwen, m la pou m vin di nou ke mèsi pou sipò nou, mèsi pou konpreyansyon nou, mèsi avèk tout moun ki malgre tou te fè m kredi. E mèsi a Trouble Boy man ki finalman konprann ke gon gwoup moun ki just pa t vle mwen menm avè l egziste etank atis. Paske lè mwen avèk Trouble Boy fè mizik, lè mwen avèk Trouble Boy antre nan studio, nou konn rezilta a deja. E m ap di moun ki te vin di sa a tou, se byen domaj. E m vrèman espere ke w pa janm viv sa w fè m nan nan vi w. Trouble Boy, lanmou an pa chanje, respè a pa chanje. Se domaj ke nou rive nan nivo sa a. Men m konnen ke depi tèt pa koupe, gen espwa met chapo. Donk mwen menm, ou leve drapo blan ou, m te toujou prèt. Depi 3 zan m te prèt pou m te leve drapo blan paske m te jis vle ou tande m pou n te pale avan tout bagay sa yo pase la. Donk, jounen jodi a nou pale, jodi a 7 jiyè 2025, nou finalman pale. Dènye fwa n te pale se te an 2022. Epi men, m fyè de ou. M fyè de ou, m fyè ke nou fè ti pale sa jodi an. E m fyè ke nou ka jwenn yon teren dantant men. Mwen dezole. E m ap mande tout fanatik yo tou pou nou pa alimante sa k ap fèt lan, paske sa k ap fèt lan te gen twòp men dèyè l ki envizib. E ni mwen, ni Trouble Boy, malerezman, nou te pran nan yon pyèj ki te grav. Ebyen Trouble, all love, respè a, ou konnen deja l p ap chanje. Lanmou an p ap chanje. M fyè de ou, m kontan ke nou pale. Epi, tout moun ki ka te gen entansyon itilize statement sa a pou regle afè pa yo avèk Trouble, m ap tou di nou, mwen pa andòse whatever kanpay ke n ta vle fè a. E tout moun tou ki te deja ap fè kanpay de move moun, de landjèz, de lang sèpèt sou non m, sou do m, m ap di nou ke se byen domaj ke nou te rantre nan yon koze san nou pa t genyen tou lè de vèsyon yo. Ebyen Trouble, welcome back. E m espere ke sa sèvi egzanp a tout nouvo atis k ap vini. E tout moun an jeneral, tout gran piblik la. Ankò yon fwa, mèsi. M renmen nou anpil. E m panse pwochen randevou an se 23 out 2025 nan Olympia, Canada. Mèsi anpil. Mwen renmen nou. À la prochaine.